pa anndan til la, e baz Simo yo. Men pa dèyè til la, nenpòt moun ka chita sou bout mi, sou chèz. Sa pi grav toujou. Fè dezòd. On sèl rankontre a, tout bagay gentan fèt. Wi, e sa fè l neglije, e sa fè l neglije. San jwenn non. Kote, kote, kote pwoblèm nan ye la? Li te bay. E pa on sèl, se li mò. Alò, san jwenn non moun nan. Se san youn pa pwoteje. Wi, li menm li pran l pou plezi, sa vle di se on ti plezi ta. Fòk yon kesyon de tan. Se on ti plezi, wi. Non, tan. Èske nou wè koze? Wi, depi gen feeling, ok. Depi gen feeling pase, tout bagay ka fèt nan 24 è. Men san non, san konn anyen ditou. Sa ka rive, mwen m te gon mennaj fè 3 mwa m pa janm konn non konplè l. Dam nan pa janm kwaze moun sa sou wout li ankò. Li pa janm kwaze paske l te di l pap la nan mwa sa yo, m pap la, m pral pati. Men gason pa bay manti, yo di y ap pati tou. Men l pa janm konte l ditou nan lari yon jou non. Li ka bay pou blòf tou. Li pa konte l nan lari. Vwala, epi li pran bagay la menm. Konte l nan lari. Bon li di l konn a yon ti zanmi, ey men manzè di papa pitit sa konn a yon ti zanmi, men l toujou wè ti zanmi an pou kont li kounye a l pa janm wè a mesye a ankò. M di anben mesye a pa la vre. Li sa k fè ke li pa pale avèk zanmi sa konn avèk papa pitit la, sa fè l pa pale a zanmi an. Li di nan jou swa sa misye kòmsi te gon jalouzi, kòmsi se li menm pou ki pou te pran pa. Li di e poutèt sa l konte l nan lari, li pa mande l pou mesye. Wi, li konte l nan lari al tou. Li te dezòd? Li pa t dezòd tèlman non, men genlè lè l te vin pran lari a, li te vin gon foli. Sa te vin ba l yon foli. Yon foli l te fè. Li te dezòd tou piti. Yon foli l te vin genyen. Ki laj li genyen? Ki laj li genyen? Li te ka gen 18 an. Lè l fè timoun nan? Ok. Wi. Li te laj foli. Wi. Se nan baz Simo a, pa vre? Kèk polisye Simo. Yo te rankontre. Wi, men li di l te monte avè l Lali, wi, lakay li, wi. Lali. Lali. Sa di sitwayen ki te abite Lali. Sonje l pa sonje kote a, wi. Baz Simo a. Wi. Ki te ret Lali. Li t ap bwè. Li t ap bwè. Nan zòn nan. Men jan l di m nan, e pa anndan til la, e baz Simo yo. Men pa dèyè til la, nenpòt moun ka chita sou bout mi, sou chèz. Sa pi grav toujou. Non, li pa t vrèman ladann jan manzè esplike m nan. Sa vle di pa dèyè til, pa dèyè til la. Li p ap sonje kay lan? Li pa sonje l non, mwen menm pran kouzin mwen avèk ti bebe a, n ap pwonmennen, n ap moute desann, n ap chache l, pa sonje kay la. Jou swa. Li di manman lè m leve m egare tèt mwen vire m pa wè wout pou m al lakay mwen. Anbo pa ansent lan wi. Ou wè kaka? Ansent lan k fè sa. Li egare. E sa fè l pa konn kay la, l egare. Ou wè kaka? Rejje yo. Mesye! Gad yon sosyete, mesye!